Salut et bienvenue sou chanèl Koze Teknoloji TV. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou sou TikTok. Nan videyo jodi a m pral esplike nou de A a Z kisa ki TikTok la. Kijan li fonksyone, paske m remake anpil moun pa tèlman konnen kisa l ye. Bay videyo a yon like si w apresye ide a e abòne ak chanèl la si w poko fè sa. E aktive ti klòch la pou pa rate okenn videyo sou chanèl la. Gade videyo a avèk anpil atansyon jiska lafen pou ka konn tout bagay de kisa ki TikTok la reyèlman. Kreyasyon TikTok, apre plizyè kalkil, plizyè chita pale, Zhang Yiming, yon jèn milyadè chinwa ki se PDG antrepriz ByteDance lan nan peyi Lachin, te deside devlope app sa an septanm 2016. Yo pase plis ke 200 jou ap kreye app sa ki rele TikTok. Men aplikasyon sa pote non Douyin nan peyi Lachin. Premye vèsyon aplikasyon an e sit ofisyèl li lanse an septanm 2016. App la disponib sou sistèm iOS e sou sistèm Android. Dènye mizajou lan fèt 2 mas 2020 e li peze sèlman 57.84 megabay. Daprè youn nan pòt pawòl antrepriz la, non TikTok la sòti nan yon ekspresyon fransèz, sa vle di chak segond kont. TikTok fè referans ak briz egwi yon mont. Evolisyon TikTok se yon bagay anpil moun pa ka konprann. Aplikasyon sa vin yon fenomèn trè alamòd sitou kay ti jèn yo. Se yon aplikasyon ki pèmèt ou kreye ti videyo funny e trè kout. Yo pa ka dire plis ke 60 segond. TikTok gen sèlman 3 zan ak kèlke mwa, konsidere kòm yon app ki grandi pi rapid nan mond lan. Se youn nan aplikasyon moun telechaje plis, li menm rive devanse Facebook, Snapchat avèk Instagram, swa yon total de 1 milya 700 milyon telechajman anviwon nan mond lan, e plis ke 900 milyon moun ki aktif chak mwa sou aplikasyon. E pou kòmansman 2020 an, TikTok gentan nan tèt klasman aplikasyon ke moun telechaje plis pandan ane a, avèk 104 milyon de telechajman, li depase WhatsApp ki li menm genyen 90 milyon pou kòmansman ane a. Kòm TikTok se yon aplikasyon mondyal, byen ke an Chin li gen yon lòt non ki se Douyin, TikTok te deside achte yon lòt aplikasyon. E an novanm 2017, ByteDance ki se antrepriz ki kreye TikTok la te ofri 1 milya dola ameriken pou te achte Musical.ly, yon aplikasyon ki menm jan avèk TikTok. Aprè yo te fin achte l an out 2018, yo te deside fè 2 aplikasyon sa yo fè yon sèl, menm lè anpil fanatik lòt aplikasyon an te plenyen, men yo te fini pa adapte yo avèk TikTok. An fevriye 2019, TikTok te jije koupab nan peyi Etazini pou vyolasyon dwa timoun e yo te fè l peye yon amand 5.7 milyon dola ameriken. Se menm bagay sa ki te rive YouTube ane pase, yo te menm fè l peye 100 milyon dola kòm amand. Se rezon sa ki fè YouTube etabli lwa COPPA pou tout itilizatè li yo. Nan menm ane 2019 la, ki se youn nan ane siksè pou aplikasyon an, jeneral sòlda soumaren nan lame amerikèn te pase lòd pou tout sòlda te retire aplikasyon an sou telefòn yo pou yon kesyon de sibèsekirite. Kòm nou konnen deja, Ameriken pa tèlman fè Chinwa konfyans nan sans sa. Depi lè sa, aplikasyon TikTok la sou kontwòl CFIUS nan peyi Lèzetazini. Moun ki gen plis followers sou TikTok se Loren Gray. Li gen sèlman 18 an, se yon videyas, yon chantez, li gen plis ke 40 milyon moun k ap swiv li sou TikTok. E plis ke 2222 milyon like ke l resevwa deja sou videyo li yo. Pou w fè kòb avèk TikTok, gen 2 fason. 2 fason ki pi senp e fasil. Avan tou, fòk ou gen yon kont sou aplikasyon an, chwazi nan ki kategori kont ou an ye, fòk ou poste videyo ki enteresan pou w ka jwenn anpil moun swiv ou sou kont ou an. Premye fason ou kapab fè kòb avèk TikTok se nan piblisite. Pa menm jan avèk YouTube, tankou ou gen anpil moun k ap swiv ou sou kont ou an, ou se yon enfliyansè, yon konpayi oubyen yon senp moun ka deside ba w fè yon piblisite pou yo, swa avèk yon rad, yon bagay moun manje oubyen yon objè kèlkonk. Sa pral depan de kontra ou menm avèk antrepriz la, de konbyen kòb moun sa pral peye w oubyen antrepriz la ap peye w. Dezyèm fason yon moun kapab fè kòb avèk TikTok, se gras avèk kado. Osi senp ke sa. Pa egzanp, ou fè yon videyo anpil moun renmen l, moun ki itilize TikTok ka achte kèk pyès avèk lajan reyèl yo pa mwayen kat de kredi osinon lòt mwayen de pèman TikTok bay posiblite pou moun yo peye. Moun ki achte pyès sa yo kapab itilize l pou fè lòt moun kado osinon pou fè pwomosyon pou kont yo ka grandi. Nan pyès sa yo, lè yon moun achte l, yo fè yon lòt moun kado l, pyès sa yo ap jwenn moun nan sou fòm yon dyaman. E moun sa kapab chanje l an lajan reyèl e resevwa lajan an sou kont PayPal ke l te asosye avèk kont li an. Men li pa ka konvèti pi piti ke 10 000 dyaman ki egal a anviwon 104 dola ameriken ni plis ke 1000 dola ameriken nan yon semèn. Sa vle di, nan yon semèn, ou kapab retire antre 100 dola jiska 1000 dola nan yon semèn, si ke ou te resevwa anpil kado. Pou w ka gen ide de prim yo, 100 dyaman est égal à 1 dola 9 santim, 500 dyaman est égal à 5 dola 49 santim, 2000 dyaman est égal à 20 dola 99 santim, 5000 dyaman est égal à 50 dola 99 santim, 10 000 dyaman est égal à 104 dola 99 santim. Sa vle di, fòk ou gen 10 000 dyaman pou w kapab resevwa lajan sou kont PayPal ou. Se a 10 000 dyaman ke ou kapab chanje an lajan reyèl. Se te tout sa yo ke m te pote pou nou sou TikTok. Mèsi a tout moun ki abòne ak chanèl la deja. E si ou poko fè sa, fè sa kounya la. M ap kontinye pote bon jan enfòmasyon pou nou pi souvan sou chanèl la. Babay tout moun. M ale, n ap tande m nan yon lòt videyo sou menm chanèl la ki se Koze Teknoloji TV.